Anben ok baz, envoie moi le zen, envoie moi le zen sou WhatsApp tande, wi zen pijama baz, voye l pou mwen. Vendredi soir à 19h30. Ce vendredi, dans mon restaurant préféré chez Bouygues. Ou pa wè kòman krèk yo fè? Oh! Mezanmi e pa sa le prezidan di ou pa wè kòman krèk yo fè? Wè sa vin fèt menm jan avèk nan e sa n t gad sou video la. Oh! Gad de saloprez! E pa sa li menm li fè yon tchas sou po sou po devan l? Mezanmi al wè al wè devan yo tou santi pwason epi yap fwote l ansanm mezanmi gad gad saloprez ki gen nan Petyonvil menn. Sa se degulas menn sa un truc de ouf. Kiyès sa? Se mwen wi chéri. Anben antre non baby. Kòman w ye? Ah je suis bien wi kòman vous ye toi? Anyways de toute façon poukisa se a lè sa ke tu ap antre dans le lakay m pa konprann. Son kote m sòti wi chéri. Ah ou sot achte pwason m pa konprann m wè m pran sant pwason. Non m pa t al achte pwason. Se nan yon fèt pijama m sòti. Kisa? Non fèt pijama? Oh non cheri, ou pa bezwen enkyete w, sèl fanm ki te nan fèt sa. Menm si m te vle twonpe w m pa t ap kapab. Kisa? Ey gade saloprez, retire toi de moi satan kay lè te ekri tande. Retounen kote w soti an. Bann nanmyez. Mezanmi nan kisa m pran la mezanmi? Kase do.